Enfòmasyon, enfòmasyon, aktyalite, ankèt. Tout nouvèl a cho sou pi gwo chanèl pa w la, Enfo Pam. Nou la pou n enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a kou lòt bò dlo. Toujou rete konekte avèk pi gwo chanèl pa w la, nou p ap janm lage w nan wout. Enfo Pam, nouvèl san filtè. Izo, mesye! Mesye! Ale wi. Men imaj tout pèp la pran mesye. Sèmante, milite rebèl. Tranzisyon sa pa gen plas pou vòlè. Sèmante, milite rebèl. Tranzisyon sa pa gen plas pou vòlè. Leve kanpe, leve kanpe, militan leve kanpe, militan leve kanpe, pou mare tout vòlè. Leve kanpe, militan leve kanpe, militan leve kanpe, pou mare tout vòlè. Nou sèmante, militan rebèl, tranzisyon sa pa gen plas pou vòlè. Nou sèmante, militan rebèl, tranzisyon sa pa gen plas pou vòlè. Leve kanpe, leve kanpe, militan leve kanpe, militan leve kanpe, pou mare tout vòlè. Leve kanpe, militan leve kanpe, militan leve kanpe, pou mare tout vòlè. N ap pase kòdonatè pa kòb la. Espesyalman nan nannan konferans lan, paske nou di konferans jodi a la, se yon konferans istorik, kote nou jwenn Bakòp Ayiti, Rezistans pou Ayiti, KCM, e nou gen Ramatraf, avèk tout lòt òganizasyon yo, nou vin voye siyal sa a bay konsèy prezidansyèl la. Men avan tou, pèmèt mwen salye desizyon ki pran kote menm jan nou te di l nan konferans jedi a, nou te bay yon iltimatòm a konsèy la pou jodi mèkredi a, se te dat limit nou te ba yo pou konsèy la te enstale. Ebyen, choz di, choz fèt, ebyen tout moun okouran jodi a gen yon dat ofisyèl ki se demen jedi a konsèy la pral enstale. Sèt istwa de konn kote l ap enstale, lye a, sa pa enpòtan pou nou. Nou bezwen konsèy la pran chaj direktiv peyi a. Alò pou nou anchene veritableman anndan konferans de près sa. Konferans istorik sa jodi a la, se pou nou voye yon siyal bay konsèy sa ke nou menm nou akouche. Se yon konsèy, depi nan jenèz li, nou ap sipòte l fas avèk yon lòt gwoup moun ki te ka panse otreman, swa se kasasyon oubyen yon lòt bagay ki te favorab avèk momentum nan. Ebyen jodi a la, nou menm o nivo Rezistans pou Ayiti, Bakòp Ayiti, KCM elatriye, nou vin la pou n di konsèy la. Konnen byen nou te di nou pa ba l yon lèt, yon kat an blanch. Li pa gon kat an blanch nan men l. Men jodi a la, tranzisyon sa a k pral gen la a, se veritab tranzisyon de ripti a. Ebyen jodi a la nou gon lis anviwon 5 pwen kòm mizangad pou vin bay konsèy la. Paske gen de siyal k ap vin jwenn nou la a, sa mande pou nou reflechi. Paske menm vwa sa a ki t ap sipòte konsèy la, se menm vwa sa a nou pral itilize tou si yo pa tande larezon pou nou denonse yo e ale plis ke sa. N ap kontinye pou n di konsèy la. Sèt istwa dilatwa machanday k ap fèt la, asavwa pou konn kiyès k ap prezidan konsèy la, kiyès k ap premye minis, m ap di mezanmi, peyi a pa kapab ankò. Pa gen peyi la pou nèg ap vin pote boure. Pa gen peyi la pou nèg gen ti boubout, gen kouzen, matant, pral vin di yo pral vin fè bè yo. Se yon peyi kraze, se yon peyi k ajenou. Jodi a la, konsèy la dwe tande larezon pou yo itilize yon fòmil ki senp. Se sa fè nou menm onivo òganizasyon de baz yo, nou pa senpatize nou a okenn kandida pou prezidans konsèy la, ni pou PM. N ap sipòte konsèy la an plèn e di fòm. Jiska lenfini! Se nan konsèy la li ye. Ebyen, vi ke nou nan konsèy la, n ap mande yo pou yo pa fè twòp dilatwa. Paske wè yè, te sipoze gon eleksyon ki te pou akouche yon prezidan konsèy la. Li pa fèt. Paske tout moun vle se yo pou prezidan. Ebyen nou evoke yon fòmil ki senp. Ke etan done gen 7 moun nan konsèy la ki ka vote, ke 7 moun sa yo, 7 pati sa yo fè eleksyon, pati ki sòti majorite a, l ap gen prezidans konsèy la. Epi pati minoritè a pran PM nan epi kite peyi m avan. van k ap soufle la. Il y a le secteur privé des affaires. Ekip tilolit sa yo, ekip akapare sa, jodi a yo vle fè yon akaparisyon de dwàn nan. Depi la nuit des temps, mesye, ekip tilolit sektè prive sa yo, depi yo tande tranzisyon, depi yo tande pouvwa pral chanje, yo gen nan tèt yo ladwàn. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon,